sone w lontan m pa ka rantre, m ap kite on nòt vokal. Pa tande l nan kas, fè l sou lèzòt, paske s on nòt global. Se ou k te fè diskou a, m lage l pou ou, opozisyon se akolit ou. Wa pase l pou yo, ou pale de manchèt pikwa, ou pa pale pou ou, ou pale pou Sendomeng. Hey! Kote etidyan m yo? Doktè, enjenyè. Kote yo? Hey! Kote tout atis mwen yo? Tout komedyen, tout aktè, aktris mwen yo, reyalizatè yo. Kote yo? Pou Jovenel gen malè ouvè bouch li pou l di nou menm k ap viv e Sendomeng, chonje mache avèk pikwa wou lè n ap desann Ayiti. Franchman bagay sa a tèlman ban m tèt fè mal men. S on bagay m pa ka imajine menm. Eeyy etidyan m yo sa n ap fè? Franchman bagay sa a li ban m tèt fè mal baz. Li ban m tèt fè mal menn. Pou nèg la, pou nèg la ouvè bèk li pou l di yon gwosè koze konsa. Jovenel fè peyi a tounen yon ghetto wi. Wi menn, franchman misye fè peyi a tounen yon ghetto wi menn. Peyi a pa dous ankò menn. Dèfwa ou te ou ka anvi anvi moute mòn Makaya akoz peyi a pa dous ou pa ka ale. Shit man. Bagay sa bay pwoblèm menn. So nou pataje video a pou etidyan yo wèl. Socrate ankò m baw respè w menn pou gwo bout tonton mizik sa ou fèt soti a baz. M baw respè w anpil baz. Nou pataje video a nou patajel pou anpil moun ka wèl pou Jovenel fèmen bouch li pou pa janm di sa ankò. Paske isit la.